atè, m ap di w, Jezi se mezi tout bagay. Wi, li se mezi tout bagay. Ou menm, jounen jodi a, ou menm ki poko trepase anba maladi sa, anba kowonaviris, ou menm k ap viv toujou, gade m, ban m di w, gade, pran tèt ou, gade, ou gon sèl solisyon, ou menm k ap viv jounen jodi a, se bay, remèt Jezi lavi w. Li menm ki te vin mouri sou le bwa di Kalvè, li menm ki te efase che w yo, li menm ki te pote fado w yo, li menm ki te asèpte yo krisifye l jounen jodi a pou te rann nou libere. Gade, ou menm, si w gen konsyans, pran yon detwa minit pou reflechi. Gade syèl la, gade tè a. Pran detwa minit pou reflechi. Gade lanmè a, pran detwa minit pou reflechi. Wi, li se Bondye Izrayèl. Li se Bondye Moyiz la. Li se Bondye Abraram nan. Li se Bondye Noye a. Li se Bondye Eli a. Se li menm ki di, tout moun ki fatige, vini, ya va jwenn repo. E se li menm ki di, li moute, al prepare yon plas pou nou. Gade, si w kwè, antre nan ou menm menm, ke kote w ap tande l la se yon tresayi, ke pouvwa Bondye fèt, ke w beni non de Jezi Kris. Viv o syèk e dè syèk. San li te koule, se pa t pou granmesi. San li te koule, se pou lave peche nou, se pou ramne nou a la repantans. Li mete yon chemen dwat devan nou, men se nou menm ki fè chemen kwochi a. Resezi w, reprann fòs ou, paske Bondye la, li vivan, l ap vini. Wi, Bondye la k ap viv jounen jodi a. Ou menm ki la, li fè plis bagay pou ou ke ou pa wè ke sa ou wè. Nou priye w, Papa, se pa paske nou konn priye, men nou priye w o non de Jezi Kris k ap viv o syèk dè syèk. Amèn. Pou tout pouvwa, pou tout otorite, ke non w beni. Mwen se pitit Bondye. Mwen pa yon esklav peche ankò. Mwen se pitit Bondye. Mwen pa gen pou m pè ankò. Mwen se pitit Bondye.